avwe l pou m te di l m vle fè tout fim avè l. Mwen te prè pou fè tout sakrifis e m vle fè tout sa ki pou m ba l tout sa li merite e pou li m prè pou m fè tout sakrifis. M renmen l poutan m pa ka di l sa li renmen on lòt, lòt la se maladi l, lòt la fè m gen yonn pou li se paradi l. Lanmou manifeste, m ret kwè yon jou m ap di l lanmou alanvè. M ap fou pou li, m ap viv pou li, l ap fou pou yon lòt. Lanmou alanvè. M ap fou pou li, m ap viv pou li, l ap fou pou yon lòt. Lanmou alanvè. M renmen l poutan m pa ka di l sa li renmen on lòt, lòt la se maladi l, lòt la menm gen yonn pou li se paradi l. A kilè, yeah, lanmou alanvè. Li se zanmi m renmen l anpil, m pa di l sa paske m renmen amitye l. M imajine m si m di l sa l fache, kòman m ap fè nou twò abitye. M vle l ak tout nanm mwen, tout fòs mwen sèlman m pa bezwen l pa pitye. Se sèl li fè m hat lè l kote m renmen l twòp m oblije kaprisyé. Sèlman touche l fè kò m fè chè de poul e lè m kote l m wè san m mache. M sèlman gade l nan zye m gentan wè m nan syèl san mache. M ap fè nenpòt sakrifis pou li m pral fè 100 mach. Chak lè m rive pou m di l m renmen l m santi m gon 100 lach. M renmen l poutan m pa ka di l sa li renmen on lòt, lòt la se maladi l, lòt la menm gen yon. Bonswa. Kòman nou ye, medam? N anfòm. Ayiti sèlman, ou pa t konnen. Te ka konn wè l. E demwazèl sa k ti sè w la? M wè l sanble yon moun m rekonèt. Ou ka rekonèt wi, li toujou nan zòn nan, li mache plis ke mwen. Ou se Milou, pa vre? Wi. Oh, Dam souvan pale de ou. Waw. Ou serye? Ou konn Dam? Wè, Dam se bon patnè m, kolonn mwen. Eskize m wi. De ki Dam n ap pale la? E pa Dam m konnen, ti gason nwè, bò isi an ta ye. Jan w ap pale a la, m panse mennaj ou a te wouj wi. Mesye. Li ka pa wouj. Mwen menm gran nèg k ap djòb, k ap travay, men ti Tam, ti Tam, humm! Lè m rive lakay n a jere sa, ok baz? Paske m pa santi m ka pale la. Paske pou m ta pale la e fè figi w fon sèl a telefòn. Pou n ap pale m de Tam, Tam. Epi tou lè m rive tou, Sispann medam, sispann! Sa m t ap di papa m sou ou tou? A ou mèt di sa, ou menm granmoun. Devan an. M pa konn sa w ye, paske m p ap ka rete la, men pa li. Silvouplè. Bebe, poukisa w fache tout fache sa? M fè m di yon ti bagay, m vrèman prese la. Si w gon bagay pou di m, di m nou fini. Paske m pa vin rete pou pi pale anpil. Paske wè sa, depi lè papa m te fin jwenn ou lakay la. Papa m gen kay la, ah. M poko ba l kay la paske m p ap travay. Men si m t ap travay, pou jan papa m ap pale, m te sipoze gentan kite kay la pou li deja. Wi, depi aprè papa w te fin bare m lakay ou a, cheri. M rele w nan telefòn, m pa jwenn ou. Ou pa janm tounen m apèl. Se sa k pase? Di m cheri, pale avè m. Papa m pa vle, ou pa gentan konprann, depi w wè sa papa m ki pa vle. Pa gen lòt ankò non, papa m pa vle. Epi fini. Bon, fò m di w, ou mete m nan konfizyon. M pa konn sa pou m fè. Pou mwen, m pa sot kite l. Paske m pa jwenn ou, m pa jwenn ou nan telefòn. Papa m gon zanmi l ki konnen w byen. Lè papa m ap esplike zanmi l nan de ou, li di pi gwo vakabon nan zòn nan yo menm. E loto lote fanm. Papa m ap pale m pakèt bagay, li di m pa vin, pa annafè avè w. Piga m sòti, piga m al lakay ou. Kòmsi kote w pase pa pase la. M konnen w pral di, e pa papa m k ap fè chwa pou mwen. Men, papa m leve m depi piti, manman nou mouri kite nou nan men l. Kòmsi, e pawòl papa m nan w ap tande. Pa gen sa w pral di m la, m ap tande w. M pa konn sa w panse. E kounye a, ki desizyon w? Desizyon m se fini. Ou konn di li deja fini. Kòman sa cheri? Nou poko menm kòmanse. Se sa. Ou deside mete yon tèm nan relasyon nou. Te nou kòmanse vre. E lòt fi sa yo di w genyen manti ou pral di m manti. Men non, m pa gen fi, men ou fanm mwen cheri. Eh, mwen k fanm ou. Wi cheri. L ap pale la mwen fache. M tounen al lakay mwen. Lè m rive sa m konnen m ap di papa m de li anfen. An nèg sa gentan gen lòt fanm sou li la. L ap manje m pou l ale tèt chaje. Lè rive tout bagay sa yo m di papa m. Se sèl ou m genyen cheri. Ou oblije kwè m. M ap mande w ti sèvis. Ou konn sa pou fè mwen? Bliye nimewo telefòn mwen, epi tou banm chans mwen, kite m viv a papa m, a fanmi m, a ti sè m nan ok, paske e papa m ki leve m, pa gen nèg m pral pran pou ki vin deranje papa m demen. Ki mòd reyaksyon sa cheri? Poukisa w oblije reyaji konsa? Pou otan ou konnen trè byen e ou mwen. E ou renmen? Wi. Ok. M pa renmen ankò mwen menm. Sa vle di, yon zanmi di papa w ke w gen yon pil fi, san kòmsi, san okenn prèv, ou jis kwè nan sa l di an. Men, jan moun nan esplike papa m nan, li pa ba l manti. Li pa ba l manti. Li pa ba l manti. Cheri, de preferans, mwen kwè ou te ka swiv mwen depi olye pou reyaji jan w reyaji. Paske mòd de reyaksyon sa yo pa bon ditou. Bon ti dam, yo tèlman esplike papa m, ayayay. Yo di m gon dam wouj anba. Men, E m konn dam nan. Ou pap viv pou papa w cheri. Papa w fè vi pa l deja. M gentan konnen w ta pral di sa. M konnen w ta pral di sa. M pap viv pou papa m. Enben mwen menm e pou papa m m ap viv. M pap viv pou gason. M ap viv pou papa m. Men si e konsa cheri, ou pap janm gen mennaj. M pap viv pou mennaj, e pou papa m m ap viv. Bby, mwen k fon pakèt jou nou pa wè. Mwen k panse lè w vin la, sou ap gen bon akèy. Epi poutan lè w vin la, fason w reyaji a pa bon ditou. Ban m di w cheri, m poko prè pou n kite, paske kè m pap ka sipòte sa. M vle fè tout sa k posib kòmsi pou n toujou kenbe relasyon. M vle mennen paran m kot papa w cheri, yon fason pou w ka kwè nan sa m ap di w yo. Ou wè tout sa w di yo, yo gentan make nan je w ke se manti w ap bay. Pa bezwen di anyen ankò. Afè w pral mennen paran w, m pa sou sa, m pa enterese ankò. Lè m te enterese a pase. Men poukisa cheri, san w pa menm jije menm ou jis kondane m? Mwen evite sa yo, m ret nan mwen menm, m ret nan silans mwen. Epi si w wè sa cheri, m poko prè pou nou kite. Ou mèt fè sa w vle, ou mèt reyaji jan w vle, se ou mwen renmen. E si m pa vle? Ou mèt fè sa w vle cheri, se ou mwen renmen. M pa vle non mwen menm. Fò di w renmen w nan pa bon la menm, paske m pa renmen w. M pa renmen w ankò. E ou menm m pa renmen w ankò? Non. Men kisa m fè w cheri? E pa m di w, m pa bezwen nèg ki gen 70 fanm. Kisa w vle m fè pou m pwouve w ke m pa gen lòt fanm aprè w? Kisa w vle m fè? Ou ban mwen sèvis pou nimewo telefòn mwen, wi fanmi. Se bagay ki senp. Sa pwouve w ke m pa gen lòt fi? Non, pou kite m anpè. M pa bezwen konnen lòt fi yo. Defwa. Bon. M pa konnen si e paske kòmsi ou konnen ke ou se yon bèl fi. Wi, ou konnen ke m renmen w anpil ki fè ou reyaji konsa. E poutan ou konnen trè byen. M renmen w anpil. Ou se mwatye m cheri. Tout mwen matche avè w. Bby, sispann fè m soufri. Sonje m te di w m pa vin pou monte. Ok, kenbe rès pawòl yo. W a bay yon lòt fi yo, oubyen yon lòt fwa, m pa konnen. Pase e papa m ki voye nou. M pa konn sa pou m fè ankò. Sa w fè a pou w rive lakay ou kouche w ap konn sa w fè. Di plito, pito w ale al fè yon ti reflechi, epi m ap rele w pita, w a di m sa w panse. Paske, m pa konprann yon ditou jodi. Depi kilè w pa tande m? Nou fè yon pakèt semèn la. Ou pa tande m? M pa janm tande w. Sa w konn k ap pase de mwen? M pa konn anyen, ou konnen m pa ka vin nan kay ou cheri. Ok. Ou wè moun ki bezwen w lan, menm si papa m t ap bay pwoblèm, ou t ap pwopoze w pase, l gen eta moto w. Ok, ban m di w. Ou pa gen zanmi nan zòn nan menm? Zòn nan e zòn ou ye. Wi. Anben, ou pa janm pase menm pou ta fè yon koudèy pou wè m. Kounye a la jounen jodi a, ou pa gen anyen ou pral di m don non. Ou mèt kenbe tout pawòl ou. Ou wè mwen menm, m te fin vle pou m te ret avè w, menm si papa m t ap vole, l t ap ponpe, sa pa t ap deranje m. Men se sa w vin moutre m yo la. E m gen yon presantiman ke w gen lòt fi vre. Tout sa w di yo, ou gen rezon. Men m te toujou met nan may mwen, si m pase lakay ou, papa w ka reyaji pi dwòl. Ooh, Donna, m pa vle w di m malelve, m pa ka tande w ankò non. M pa ka tande w, e m pa ta vle w di m malelve. Ban m kite la pou ou. Be, w ale w pa menm di m yon ti bagay. Sa w vle m fè ankò? Sa w vle, ok, kisa, ou pa konprann? Èske w pa konprann? Depi lè m t al nan rara avè w, m wè fanm se agoch, adwat ap gade w. Ou pa wè menm kanpe ou prèske pa t ka kanpe kote m nan. Telefòn ou ap sone, ou pran, ou panse m pa wè? M wè w pran telefòn nan w ap gade w ap fre lan. M te wè w. Kounye a w ap di m yon pakèt bagay. Ou serye a sa w ap di yo la a? Ey wè banm diw mesye si w pa bezwen m dedouble si w wè lè w nan lari fè kòmsi son moun ou pa rekonèt. An ale tande ou menm tifi sa e lèm rive lakay la nou pral pale. E sak fè lè w sòti ou pa janm antre ou gen afè wap regle on tam tam on ti tou lèd. Kyèt. Sa Dofa di m la? Kòman Dofa fè konnen m gen lòt fi? Map mande w ti sèvis. Ou konn sa pou fè mwen? Bliye nimewo telefòn. Se si w pa bezwen m dedouble si w wè lè w nan lari, fè kòmsi se yon moun ou pa rekonèt. Ok, fò m byen jere may mwen. De tout fason, m wè son may, m wè son may men. M pa konprann reyaksyon manzè menm non menn. Lè papa m vini ou pral pale l de tam nan. M pral pale l de nèg ou a tou? Ah, pa pale, mwen m pale de nèg mwen p ap deranje. Kòman l p ap deranje? Ou pa mete deyò? Mete m deyò. Ok, bon m di w, nan sa w sot wè la, ou wè si papa m ta mete m deyò, sa w panse k ap gen nan sa? Ou pa wè nèg la k ap byen. Sa m wè a la. Ou fè erè, w mal wè. Shit man! Ou konn sa k ap tiye m nan istwa sa menm? Ou genlè pa konn sa te ye sa cho. Men tenten. M gen Faby vre men. Faby renmen m anpil. Men m plis renmen Dofa. Lè sa papa m pa anndan. M tou fatige, fatige la. Mesye a sot pale avè m la. M fache sou li, m egrèt. M pa t dwe fache sou li. Papa! M byen renmen ti gason. Franchman, m santi san m al tifi an m renmen l ke m al avè l man. M oblije fè tout fason, m oblije fè tout sa k depann de mwen pou m gen manzè yo. Bon se bon se m oblije al lakay li, menm lè pè a kouri dèyè m frape vaz pise nan figi l men m oblije ale paske lanmou e konsa menm. Wi, m fatige. Sa w wè, bon ti bagay. Ou rayi m la. Ou wont la ou menm. Ou menm ki wont. Ou m tande de tam cho. Men ti fi sa pa gen gou. Lè w tande yon nèg e tam. Men w renmen li la. Wi, m renmen l. Ou pa renmen pa w la? Ou renmen tam? A men m pa renmen l. Li konn ba w kòb? Sa l ki pa ban m kòb? Se lè mwen lò te pati a te nan pye la, li te ban m achte. Yo rezon di lanmou alanvè a. Ou jwenn yon fanm ki renmen w, ou menm ou neglije l, fanm ou renmen an neglije w. Lanmou alanvè. M oblije ale, m pa oblije ret la non. Men ki fè gen kè konsa? M ap achte ba ou kounye a ou fè m konnen eta m rache l. Mwen gen lafwa mwen grandan. Anben, mwen menm frè m, menm si w tande m ap pale a ti pa m nan konsa, ay nèg vi m, mesye marye m. Ou konprann? Mwa! M renmen sa. M renmen l anpil, anpil, anpil. M wè sa. Pè a genlè pa la non. Li sòti ebyen moun pès li. Gen kèk ti fanm nan laj yo pa sa. Ou wè kounye a lè n kite manje pou li, li pa manje. Jan granmoun sa renmen bwè ti kafe l. Menm si m te konn bèlmè sa m t ap manje. Ou wè bout pantalon l pa met bout. M pral men konn bèlmè a, sa k pou di w bèlmè a pa mango l konn menm. Manje fè mango. Ay, anben antre lakay la non. Te gen veso pou lave, al lave yo, bouyi ti bannann nan. Ah, m pa bouyi bannann, m ap lave veso yo avan m bouyi bannann. Ah, pa gen pwoblèm. Mèsi manman. M byen sonje w wi, dèyè m pral lakay mwen, m pral avè w wi. Pou n lave kilòt yo mwen. Bonswa mademwazèl. Bonswa cheri, kòman w ye? M anfòm e ou menm? M trè byen wi. Silvouplè, pè Envizib pa la? Non, pè a pa la non. Menm nou menm nou te sòti la, n vin la n pa jwenn li. M pa ka di kote l ale. Mesye, paske jan m bezwen pè a la. De tout fason, m ap oblije tounen kote l paske m vrèman bezwen pè a. Kòman w rele menm? Mwen rele Akanj, e ou menm? Dofa. Dofa. Men èske e pitit pè envizib ou ye? Wi, se mwen pitit pè envizib la. Ou tande l pale de mwen? Tande l ap di m yon bèl pitit fi, men m pa t janm konn si e ou non. E vre? Bon, de tout fason, m pa ka rete, m oblije ale. Anben oke cheri, pa gen pwoblèm non. Pase bòn bout jounen. Dakò, ou menm tou. Ok. Dakò. Ah, ti pitit sa m ap bezwen l wi. Ti cheri, m pale w. M pa konn si w prese. Bon, sa pral depan de jan ou gen yon pwoblèm paske mwen, selon pwoblèm yon moun genyen, menm si m prese, m prè pou m toujou ede l. Ou ka ban m 30 minit? Pa gen pwoblèm non cheri. Anben oke, fè yon ti chita pou m mande w yon sèvis. Ou prèske konn tout moun nan zòn nan, pa vre? Wi. Ok. M pral montre w moun nan pou w di m si w konnen. Ou konn moun sa a? Wi, m konnen. Ou konnen l byen? Wi. Ou konnen l, ban m non l. Don Michel. Don Michel, ou konnen l byen. Ok! Ou wè Don Michel sa a? Se li k pral fè yon bon zanmi pou mwen, se li k pral fè w pa gen pwoblèm avè m, se li k pral fè tout sa w gen bezwen, depi w jwenn mwen, tout bagay ap oke. Ou tande sa m ap di w la? M ap tande w. Ok. Ou pral rann mwen yon sèvis. Èske w konn misye gen lòt fi nan zòn nan? Michel? M pa konn anyen de misye non. M pa konn anyen k ap pase de misye menm. Men senpleman m rekonèt li. Ou rekonèt li? Wi. Ok. Si m mande w sèvis, w ap rann mwen li? Sa pral depann de sèvis la. Tchwe moun pou moun, bagay sa m p ap fè l vre. Men depi se yon lòt bagay, m prè pou m mande w. Tchwe moun nan pa ladan. Sa pa ladan. M ap jere w, ou pa bezwen fè kè kase, ou pa bezwen fè kè sote, e pa panse w ap travay an ven. E konnen w pa konn do fè sa. Menm papa m pa ka fin konnen m. Ou wè papa m ki fè m leve avè l depi piti wi. Men l pa ka fin konnen m. Men wè sèvis sa m pral mande w la, depi w rann mwen li, w ap konnen m. M ta vle w met kontwòl sou Don Michel pou mwen. Men met kontwòl la, pou wè a jèn fi l ap vire yo. Kòm ou di m ou pa tèlman konn anyen de li, ou pa konn anyen de li, men kounye a ou pral chache konnen. M ap ka fè djòb sa tou. Pa gen pwoblèm, men fò w peye m. M ap jere w, m di w poze w, m ap jere w, sa gen. E, m p ap pale twò fò non, konn sè m nan anndan. Poukisa tripotay yon soudin, talè l a di papa m konsa, m met moun, sa l ap di yo m pa kwè ladan. Ou konnen papa m ap ban m tripotay sou misye, l di papa m di gon moun, yon zanmi m, ki rele l ki di misye plen fanm nan zòn nan. Misye pot zòn nan sou do l. Mwen menm m bezwen kwè, paske wè jodi a la m sot kote l, m vrèman fache sou li. Aprè, m deranje paske m pa t dwe pale avè l konsa. Paske wè tout wè m ap pale avè l lèd, li tanpere l, li bagay, li konprann mwen. Paske se pou moun ki malelve, men m pa konn si sa papa m ap di yo se vre. Men m bezwen konnen si sa papa m ap di yo se vre. Men yon sèl bagay m ap di w, w bezwen pou w kwè nan mwen senpleman. Tout sa m di w, w mèt kwè. Paske m pral mennen yon ankèt. Depi w byen jere m ti grap, ti grap day, ti bagay w ap bon mwen, konprann. Ti bagay pou manje, ti marinad mwen, bwè ti dlo m, bwè ti dlo glase m, konprann sa m di w la, tout bagay ap pase nòmal pou mwen. M pa ta renmen yon jou pou m ta wè yon moun tankou w ap pase mizè, paske lavi a, ou konnen yon moun konn ap montre w li renmen w, epi l ap di w l pa gen mennaj, poutan pou sa l ap fè se bagay ki sitèlman grav. M ap mennen yon ankèt pou ou, men jan m di w la, fò w ban m ti bagay pou ou. Mwen pa di sa, se yon nèg m renmen anpil. E pa mwen m pa renmen l non. M renmen l anpil. Tankou ou wè pou w di m yon bagay fò w ban m prèv. M pa gen pwoblèm. Ou wè telefòn mwen, m gen 2 telefòn. M ka jere w youn. Kòmsi fò w ban m prèv. E prèv la pa panse pandan l kanpe l ap pale a yon fi. Ou pral di m sa non. Fò w gen bon prèv nan men w pou w ban mwen l. Menm mwen a se timoun. Pou m bay sa w ka jere l. Oh, te m di w yon bagay, cheri. Ou wè nan moman w ap viv la la, ou wè timoun se bagay pou plis chache veye. Paske gen de aksyon timoun ap pwopoze kounya, bon, bagay granmoun gen dwa poko menm ka fè, bagay granmoun pa konnen. Gen taktik mwen menm m pral anplwaye, bon menm ou ka menm sezi ou ka di èske mwen menm gen pa sa anba pye m. Paske mwen, annikman m wè l ap fè yon aksyon, m gon fason ke m pral rete, m gen dwa fè kòmsi m ap pase de vwayaj, m gen dwa fè kòmsi tou m pèdi, m gon bagay ki tonbe, m ap gade, a vle di, yon fason pou m fè tout bagay parèt aklè, Ou konprann sa m ap di w la? Men se yon nèg ki frajil tou. Si w kite l kenbe w. Non, te m di w bagay. L ap kale w, l ap frape w di. Te m di w bagay. Li se yon nèg ki frajil. Men fò w konnen tou, gen kèk aksyon w ap fè, fò w mete siveyans, fò w toujou mete w entelijan paske yon aksyon w pral fè, si w al mete w yon fason ki pre moun nan, epi w mete w egare, lè moun sa met men sou ou, se ou k al chache kite l met men sou ou. Anben oke, pa gen pwoblèm. Kòm jan w pale m nan la a, m ap ba w djòb la. Men w wè depi de twa semèn pase, ou pa ban m prèv, ou pa di m anyen, ou pa ban m kontwòl donn nan, kòmsi m p ap ka sèvi avè w, m ap chache yon lòt moun. Ou konprann sa m di w la? M ap kite w ale, epitou demen maten, pita menm si w tounen, ou konnen si w tounen kot papa m w ap vini, men demen maten mwen menm, W ap vin kote m. Epi tou pou m grese men w. Epi tou pou ban m sa endepanpadap. Pa gen pwoblèm. Poze. Avè m, tout bagay ap pase byen. Se t yon plezi. The fucking best master en personne. Tout kiel nigga, tout tan. Zanmi fon ti pwoche vini pou m eksplike w Lanmou sa mare pye m li sot pou sakrifye m Pou jan m renmen fanm sa m pa ka avwe li Si lanmou resipwòk m bezwen avili.